Sa fè ri, pèp ayisyen. Refleksyon m ap pwodui la. E, ou konnen, m ap reflechi sou responsabilite nou kòm sitwayen. Chak jenerasyon gen responsabilite pou kreye istwa. Chak jenerasyon ki pase dwe kreye de bagay ke w fè ki kapab pèmèt ke lòt jenerasyon k ap vin ranplase nou yo pale de kisa nou te fè. Nan moman m ap pale avèk nou la, si w ap pale de istwa moun k ap viv jodi a la, ke m ap pale a la, an 2025, istwa ke nou genyen aktyèlman la, se gang k ap koupe peyi a pa ti moso. De moun ki bloke tèt yo, ki pran yon katye an otaj, e chak nèg rele tèt yo kòmandan yon katye, epi peyi a bloke. Se istwa sa ke n ap viv jounen jodi a la. Politisyen nan peyi m Ayiti, ann di kisa k politisyen nan peryòd ke n ap pale la, nan 2025, e politisyen se de moun k ap mache pale de Desalin, pale de Henri Christophe, pale de lòt peyi ki pran avantaj sou Ayiti, y ap pale de tout sa y ap fè nan peyi a, se yon siwo libanè ki bloke yo, k fè yo pa ka fè l. E tout sa pou yo ta fè, yo pa ka fè l. Sa vle di ke se yon seri de enkapab k ap esplike ki sa k koz yo pa kapab anyen, kèlkeswa sa k pou fèt la, pa gen anyen yo ka fè, tout sa k pou yo ta fè, gen yon lòt moun ki bloke yo, ki koz yo pa kapab reyalize anyen. Se istwa sa ke nou gen jounen jodi a la. E nou gen de nèg k ap pale w de fò nou tounen nan konstitisyon Desalin nan, tounen nan 1805. Gen moun k ap di w fò nou chanje koulè drapo a. Gen moun ki di w ke se fòs espirityèl yo ki deplase, eksetera, eksetera. Sa vle di ke moun k ap poze kesyon, istwa ke nou gen kounye la, se de politisyen k ap poze kesyon oubyen k ap eksplike w ke yo menm yo pa kapab fè anyen paske tout sa pou yo ta fè, gon lòt moun ki bloke yo. Antouka, m te vle vini avèk ti konvèsasyon sa pou ede nou konprann ke, ya, lè w se yon enkapab, ou se yon enkapab. Yon enkapab se yon enkapab. Sa vle di ke ou eksplike ke tout sa pou w te fè, gon lòt moun ki enpoze w fè l. Sa vle di moun ki enpoze w fè l la, se li ki pi fò. Ok? Se pa ou menm ki pi fò. Moun ki enpoze w fè sa w vle fè a, se li menm ki pi fò. So, sa vle di ke si nou pa rive fè anyen, m pa kache di nou, n ap jis pase kòm yon bann enkapab, yon jenerasyon enkapab ki pa t janm reyalize anyen, piske tout sa nou t ap eseye, gon lòt moun ki pi fò pase nou, ki bloke nou, ki enpoze nou reyalize sa nou ta vle. Non pa m se Figaro Gaston. M panse ke konvèsasyon sa yo kapab ede. M ap tounen pale avèk nou lè m gen yon lòt chans.